videyo sa a, jis moutre w depi kote nou sot travay la, nou soti lwen, e sou machin n ap travay tout tan, e nou di Bondye nou an mèsi paske li pwoteje nou, e men gran wout sa paske donk wè machin, anpil machin, voye ban nou wè nou menm ki k ap viv an Ayiti, se la nou travay. Donk, lè n ap nan, chak jou n al travay sou machin. Ann ale travay. E nou demontre w ke, a vle di, e la se Bondye ki pou pwoteje w paske Ann ale travay. Lè chak jou sou yon veyikil epi nou gon motoris avè nou. Monchè, motoris sa pa jwe menm. Lè w tande y ap kouri machin nan, misye pa gen ran menm ditou. Li kouri machin nan anpil, yon kalite seri de kamyon, li pa gen pitye. Li ap kouri machin konsa menm, m sezi papa. Ey, misye rele Bloun. Bloun sa pa gen ran non. Bloun. Eh Bloun. Misye tèlman kouri machin. Non bon, monchè. E gen de lè, si w ta wè travay misye, e li pa pè, ou konprann? Nou menm donk, se pa jis nou pè non, nou fè Bondye konfyans, men Se ke yo di w pou fè premye pa a, epi Letènèl ap fè dezyèm nan, ou pa konprann? Se jis moutre w kote nou n ap pran nan gran wout, nan gran pedal, n ap pase, e pou nou pase machin sou machin, ou pa konprann? E konsa l ye. Monchè, m remèsi nou dèske nou t ap tande videyo sa a. E men blan yo avè nou, nou gen anpil blan zanmi nou ki nan machin nan avè nou la, men anpil nan blan brezilyen yo ap dòmi, sa k ap met linèt, sa k met bonè, e sa k ap dòmi. Menm gen yon zanmi la k rele Moasi. Moasi sa nen bon. Moasi sa se yon nèg ki pi trankil nan mond nan nèt. Bon si ta di w misye yon nèg ki trankil nan mond nan, pa gen ran menm. M ap moutre w gran vil la. Nan mitan gran vil la nou ye la. Madame ou koupe w la. E nan gran vil la n ap pase la. N avè Moasi sa. Men se yon nèg ki renmen mande l ye. Nèg sa lè y ap mande, misye pa gen ran. Paske se nèg ki mande. Epi ki kot bagay la la? E nèg ki magouyè ki gen may menn. E li e konn. E tout nèg yo monchè menm avè blan yo la menm gen kare 4 la mwen avè nou ki chèf kare 4 nou. Se li k pase pran nou le maten swa ki nou al travay e li pase chèche nou. Monchè tout bagay tèt frèt nèt nou trankil paske nonm se Foner donk nou jis voye videyo sa pou nou wèl e Blun nan son blagè li ye misye tèlkòm son komedyen. Donk nou te fè videyo sa epi pou nou wè e avèk kiyès nou ye se Bloun. Bloun misye rele e donk misye renmen di anpil betiz men senpman nou e li di tout bagay se yon nèg k ap aprann pale ayisyen li ye ou pa konprann e n ap wè tout vil la gwo kay yo kote nou ye a e monchè se yon tèt chaje nèt ou pa konprann e mèsi bokou dèske nou t ap tande videyo avè nou, nou t ap swiv e nou remèsi nou ke Bondye beni nou. Ke Bondye gade nou, nou menm k ap viv an Ayiti. Donk nou jis vle fè nou esplikasyon, nou kapab kwidat epi pandemi an ki vrèman ap tiye anpil moun. Ou pa konprann? Anpil moun. Donk nou fè kwidat, nou menm k ap viv aletranje. Epi tou, fò nou mete bagay la tou, kote nou bay, w ap wè pifò moun nou nan machin nan. Men nou gen mask la la. Ou wè mask la? Se mask la la. Fò nou mete mask la. Menm lòske nou nan machin, nou gen obligasyon pou nou mete. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, e ou t ap swiv videyo a. Nou pridan anpil, veye anpil. Lè m di nou pridan, sa k an Ayiti, se li k veye a. Nou pale sa pòltigèz, dakò? Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. An pòltigèz, nou fè anpil pridan, anpil veye. Sa se pòltigèz nou pale. Ke Bondye kapab beni w, Bondye gade w. Dakò? Mèsi bokou. E ale nou pral rive lakay nou. E nou remèsye w, ke Bondye kapab beni w. Ke Bondye kapab gade w. Ok, ok. Para videyo a, anrejistre videyo a. Poko anrejistre l non, anrejistre. Konprann? lakay nou. E m fè ti videyo sa a, jis moutre w depi kote nou sot travay la, nou soti lwen. E sou machin n ap travay tout tan. E nou di Bondye nou an mèsi paske li pwoteje nou. E men gran wout sa paske nou k wè machin, anpil machin, voye ban nou wè nou menm ki t ap viv ann Ayiti, se la nou travay. Donk, lè n ap nan, chak jou n al travay sou machin. Ann ale travay. E nou demontre w ke, a vle di, e la se Bondye ki pou pwoteje w paske Ann ale travay. Lè chak jou sou yon veyikil epi nou gon motoris avè nou. Monchè, motoris sa pa jwe menm. Lè w tande y ap kouri machin nan, misye pa gen ran menm ditou. Li kouri machin nan anpil. Yon kalite seri de kamyon, li pa gen pitye. Y ap kouri machin konsa menm. M sezi papa. Ey, misye rele Bloun. Bloun sa pa gen ran non. Bloun. Eh, Bloun. Misye tèlman kouri machin. Non, bon, monchè. E gen de lè, si w ta wè travay misye, e li pa pè, ou konprann? Nou menm, donk, se pa jis nou pè non, nou fè Bondye konfyans, men se ke yo di w pou fè premye pa a, epi Letènèl ap fè dezyèm nan, ou konprann? Se jis moutre w kote nou n ap pran nan gran wout, nan gran pedal, n ap pase, e pou nou pase machin sou machin, ou konprann? E konsa l ye. Monchè, m remèsi nou dèske nou t ap tande videyo sa a. E men blan yo avè nou, nou gen anpil blan zanmi nou ki nan machin nan avè nou. La menm, anpil blan brezilyen, yo ap dòmi, sa k ap met linèt, sa k met bonè, e sa k ap dòmi. Menm gen yon zanmi la k rele Moasi. Moasi sa, Moasi sa se yon nèg ki pi trankil nan mond nan nèt. Bon, si ta di w misye, yon nèg ki trankil nan mond nan, pa gen ran menm. M ap moutre w yon gwo vil la, nan mitan gran vil la nou ye la. Madanm ou koupe w lòk. E nan gran vil la n ap pase la, se avè Moasi sa. Men se yon nèg ki renmen mande l ye. Nèg sa lè y ap mande, misye pa gen ran. Paske se nèg ki mande. Epi ki bòt bagay la la, e nèg ki magouyè ki gen may menn. E li e konn. E tout nèg yo monchè, menm avè blan yo la, menm gen kare kat la mwen avè nou ki chèf kare kat nou. Se li k pase pran nou le maten swa ki pou n al travay e li pase chèche nou. Monchè, tout bagay tèt frèt nèt, nou trankil paske non m se Foner, donk nou jis voye videyo sa pou nou wè l. E Bloun nan se yon blagè li ye, misye tèlkòm se yon komedyen. Donk nou te fè videyo sa epi pou nou wè e avèk kiyès nou ye, se Bloun, Bloun, misye rele, e donk misye renmen di anpil betiz, men senpman nou, li di tout bagay, se yon nèg k ap aprann pale ayisyen li ye, ou konprann? E n ap wè tout vil la, gwo kay yo, kote nou ye a, e monchè, se yon tèt chaje nèt, ou konprann? E mèsi bokou dèske nou t ap tande videyo a avè nou, nou t ap swiv, e nou remèsi nou, ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, nou menm k ap viv ann Ayiti. Donk nou jis vle fè nou esplikasyon, nou kapab kwidat epi pandemi an ki vrèman ap tiye anpil moun, ou pa konprann, anpil moun, donk nou fè kwidat, nou menm k ap viv aletranje, epi tou fò nou mete bagay la tou, kote nou bay, w ap wè pifò moun nou nan machin nan, men nou gen maskala, ou wè mas la? Se maskala, fò nou mete mas la, menm lòske nou nan machin, nou gen obligasyon pou nou mete. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, e ou t ap swiv videyo a, nou kwida anpil, veye anpil, lè m di nou kwida, sa k ann Ayiti, se li k veye a, nou pale sa pòltigèz, dakò? Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, an pòltigèz, nou fè anpil kwida, anpil veye, sa se pòltigèz nou pale, ke Bondye kapab beni w, Bondye gade w, dakò? Mèsi bokou. E ale nou pral rive lakay nou. E nou remèsi w, ke Bondye kapab beni w. Ke Bondye kapab gade w. Ebyen, ok. Bagay videyo a, anrejistre videyo a. M poko anrejistre l non, anrejistre. Tá certo? Konprann? Pa pran. Ok, men machin yo, nou nan wout la, nou prale lakay nou. E m fè ti videyo sa a, jis moutre w depi kote nou sot travay la, nou soti lwen. E sou machin n ap travay tout tan. E nou di Bondye nou an mèsi paske li pwoteje nou. E men gran wout sa paske donk wè machin, anpil machin, voye ban nou wè nou menm ki k ap viv an Ayiti, se la nou travay. Donk, lè n ap nan chak jou n al travay sou machin. Ann ale travay. E nou demontre w ke, a vle di, e la se Bondye ki pou pwoteje w paske Ann ale travay. Lè chak jou sou yon veyikil epi nou gon motoris avè nou. Monchè, motoris sa pa jwe menm. Lè w tande y ap kouri machin nan, misye pa gen ran menm ditou. Li kouri machin nan anpil, yon kalite seri de kamyon, li pa gen pitye. Y ap kouri machin konsa menm, m sezi papa. Ey, misye rele Bloun. Bloun sa pa gen ran non. Bloun. Eh, Bloun. Misye tèlman kouri machin. Non, bon, monchè. E gen de lè, si w ta wè travay misye, e li pa pè, ou konprann? Nou menm, donk, se pa jis nou pè non, nou fè Bondye konfyans, men se ke yo di w pou fè premye pa a, epi Letènèl ap fè dezyèm nan, ou pa konprann? E jis moutre w kote nou n ap pran nan gran wout, nan gran pedal, e n ap pase, e pou nou pase machin sou machin, nou konprann? E konsa l ye. Monchè, m remèsi nou dèske nou t ap tande videyo sa a. E men blan yo avè nou, nou gen anpil blan, zanmi nou ki nan machin nan avè nou. La menm, anpil nan blan brezilyen, yo ap dòmi, sa k ap wont linèt, sa k met bonè, e sa k ap dòmi. Nou gen yon zanmi la k rele Moasi. Moasi sa, Moasi sa se yon nèg ki pi trankil nan mond nan nèt. Bon, si m ta di w misye, yon nèg ki trankil nan mond nan, pa gen ran menm. M ap moutre w gran vil la, nan mitan gran vil la nou ye la. Madanm ou koupe w lòk. E nan gran vil la n ap pase la, n avè Moasi sa. Men se yon nèg ki renmen mande l ye. Nèg sa lè w ap mande, misye pa gen ran. Paske se nèg ki mande. Epi kenpòt bagay la la, e nèg ki magouyè ki gen may menn. E li e konn. E tout nèg yo monchè, menm avè blan yo la, menm gen 44 la mwen avè nou ki chèf Madanm ou koupe w lòk. Nou, se li k pase pran nou le maten swa. Madanm ou koupe w lòk. Travay e li pase chèche nou. Monchè, tout bagay tèt frèt nèt, nou trankil paske non m se Foner. Donk nou jis voye videyo sa pou nou wè l. E Bloun nan son blagè li ye, misye tèlkòm son komedyen. Donk nou te fè videyo sa epi pou nou wè e avèk kiyès nou ye, se Bloun. Bloun, misye rele. E donk misye renmen di anpil betiz. Men senpman nou, li di tout bagay, se yon nèg k ap aprann pale ayisyen li ye, ou konprann? E n ap wè tout vil la, gwo kay yo, kote nou ye a. E monchè, se tèt chaje nèt. Ou pa konprann? E mèsi bokou dèske nou t ap tande videyo a avè nou, nou t ap swiv. E nou remèsi nou, ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, nou menm k ap viv ann Ayiti. Donk nou jis vle fè nou esplikasyon, nou kapab kuidat epi pandemi an ki vrèman ap tiye anpil moun. Ou pa konprann? Anpil moun. Donk nou fè kuidat, nou menm k ap viv aletranje. Epi tou, fò nou mete bagay la tou, kote nou bay, w ap wè pifò moun nou nan machin nan, men nou gen mask a la. Ou wè mask la? Se mask a la. Fò nou mete mask la. Menm lòske nou nan machin, nou gen obligasyon pou nou mete. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, e ou t ap swiv videyo a. Nou kwida anpil, veye anpil. Lè m di nou kwida, sa k ann Ayiti, se li k veye a. Nou pale sa pòltougèz, dakò? Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. An pòltougèz, nou fè anpil kwida, anpil veye. Sa se pòltougèz nou pale. Ke Bondye kapab beni w, Bondye gade w. Dakò? Mèsi bokou. E ale nou pral rive lakay nou. E nou remèsi w. Ke Bondye kapab beni nou. Ke Bondye kapab gade ou. Ok, ok. Bagay videyo a, anrejistre videyo a. Poko anrejistre l non, anrejistre. That's it. Good one? Pa pran? Ok, men machin yo, nou nan wout la, nou prale lakay nou. E m fè ti videyo sa a, jis moutre w depi kote nou sot travay la, nou soti lwen. E sou machin n ap travay tout tan. E nou di Bondye nou an mèsi paske li pwoteje nou. E men gran wout sa paske donk wè machin, anpil machin, voye ban nou wè nou menm ki k ap viv an Ayiti, se la nou travay. Donk, lè n ap nan chak jou n al travay sou machin. Ann ale travay. E nou demontre w ke, a vle di, e la se Bondye ki pou pwoteje w paske Ann ale travay. Lè chak jou sou yon veyikil epi nou gon motoris avè nou. Monchè, motoris sa pa jwe menm. Lè w tande y ap kouri machin nan, misye pa gen ran menm ditou. Li kouri machin nan anpil. Yon kalite seri de kamyon, li pa gen pitye. Y ap kouri machin konsa menm. M sezi papa. Ey, misye rele Bloun. Bloun sa pa gen ran non. Bloun. Eh, Bloun. Misye tèlman kouri machin. Non, bon, monchè. E gen de lè, si w ta wè travay misye, e li pa pè, ou konprann? Nou menm, donk, se pa jis nou pè non, nou fè Bondye konfyans, men se ke yo di w pou fè premye pa a, epi Letènèl ap fè dezyèm nan, ou konprann? E jis moutre w kote nou n ap pran nan gran wout, nan gran pedal, e n ap pase, e pou nou pase machin sou machin, nou konprann? E konsa l ye. Monchè, m remèsi nou dèske nou t ap tande videyo sa a. E men blan yo avè nou, nou gen anpil blan, zanmi nou ki nan machin nan avè nou. La menm, anpil blan brezilyen, yo ap dòmi, sa k ap bout linèt, sa k met bonè, e sa k ap dòmi. Nou gen yon zanmi la k rele Moasi. Moasi sa nen bon. Moasi sa se yon nèg ki pi trankil nan mond nan nèt. Bon, si m ta di w misye, yon nèg ki trankil nan mond nan, pa gen ran menm. M ap moutre w gran vil la, nan mitan gran vil la nou ye la. Madanm ou koupe w lòk. E nan gran vil la n ap pase la. Se avè Moasi sa. Men se yon nèg ki renmen mande l ye. Nèg sa lè w ap mande, misye pa gen ran. Paske se nèg ki mande. Epi kenpòt bagay la la, e nèg ki magouyè ki gen may menn. E li e konn. E tout nèg yo monchè, menm avè blan yo la, menm gen kare kat la mwen avè nou ki chèf Madanm ou koupe w lòk. Nou, se li k pase pran nou le maten. Madanm ou koupe w lòk. Travay, e li pase chèche nou. Monchè, tout bagay tèt frèt nèt, nou trankil paske non m se Foner. Donk nou jis voye videyo sa pou nou wè l. E Bloun nan son blagè li ye, misye tèlkòm son komedyen. Donk nou te fè videyo sa epi pou nou wè e avèk kiyès nou ye, se Bloun. Bloun, misye rele. E donk misye renmen di anpil betiz. Men senpman nou, li di tout bagay, se yon nèg k ap aprann pale ayisyen li ye, ou konprann? E n ap wè tout vil la, gwo kay yo, kote nou ye a. E monchè, se yon tèt chaje nèt. Ou konprann? E mèsi bokou dèske nou t ap tande videyo a avè nou, nou t ap swiv. E nou remèsi nou, ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, nou menm k ap viv ann Ayiti. Donk nou jis vle fè nou esplikasyon, nou kapab kwidat epi pandemi an ki vrèman ap tiye anpil moun. Ou pa konprann? Anpil moun. Donk nou fè kwidat, nou menm k ap viv aletranje. Epi tou, fò nou mete bagay la tou, kote nou bagay. W ap wè pifò moun nou nan machin nan, men nou gen mask la. Ou wè mask la? Se mask la. Fò nou mete mask la. Menm lòske nou nan machin, nou gen obligasyon pou nou mete. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, e ou t ap swiv videyo a. Nou prida anpil, veye anpil. Lè m di nou prida, sa k ann Ayiti, se li k veye a. Nou pale sa pòltougèz, dakò? Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. An pòltougèz, nou fè anpil prida, anpil veye. Sa se pòltougèz nou pale. ale, ke Bondye kapab beni w, Bondye gade w. Dakò? Mèsi bokou. Se ale nou pral rive lakay nou. E nou remèsye w, ke Bondye kapab beni w. W ap kapab videyo a? Ke Bondye kapab gade w. Ebyen, ok. Mwen ka videyo a, anrejistre videyo a. M poko anrejistre l non, anrejistre. Sa fèt. Ou konprann? Sa fèt.